Pwoteje bandi, y ap bat jounalis. Polis ap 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 pwoteje bandi, y ap bat jounalis. Lapolis ap pwoteje bandi, y ap bat jounalis. Lapolis ap pwoteje bandi, y ap bat jounalis. Lapolis ap pwoteje bandi. Moun, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Mwen swete nou tout anfòm. Non pa m se Enoy Michel. Mwen byen kontan retwouve m pami nou pou m pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Nou t ap gade videyo sa a kote jounalis yo t ap manifeste, yo t ap mande dwa yo anvè polisye yo. Kote lè yo lan lari a, polisye yo ap maltrete yo, kote yo t ap di lan manifestasyon an, polisye yo ap pwoteje bandi, y ap bat jounalis. Mwen kwè lapolis fè yo resezi yo paske jounalis jwe yon gwo wòl lan sosyete a. Mwen kwè si kòmsi polisye yo ap fè yon operasyon, yo ka di jounalis yo deplase, pou jounalis yo ap koute polisye yo epi yo deplase, mwen pa kwè pou polisye yo se kou pou y ap voye sou jounalis yo. Paske gen de operasyon k ap fèt, m ka konprann polisye pa vle moun, pa vle jounalis entèveni, epi y ap pale avèk jounalis yo, epi jounalis yo menm ap koute, epi yo retounen lakay yo. Se pa fòseman se kou pou n ap tire sou yo, paske jounalis yo jwe yon gwo wòl enpòtan. Nou prale byen rapid, nou prale sou sante Ayiti. Maladi gal la bay anpil pwoblèm nan Lagonav, kote gen anpil moun k ap rele sekou Leta, k ap mande pou Leta vin ede yo, vin sekoure yo. Gen plis pase 100 moun ki kantan enfekte. Mwen kwè Leta fè l voye je sou Lagonav paske viris sa gen lè anpil, viris sa gen lè frajil. E m kwè minis sante piblik la fè li fè travay li paske si yon viris ap ravaje konsa, fè l kantan mete pye pou li konnen sa k pase. Daprè enfòmasyon nou genyen, se pa sèl Lagonav, yo di Lewogàn gen moun ki gentan enfekte lan maladi gal sa. M kwè minis sante piblik la travay pou ou. Mwen kwè, daprè enfòmasyon nou genyen, gen 8 sant de sante Lagonav, m kwè yo fèmen. M pa konn poukisa yo fèmen, men yo fèmen, sa vle di se pou Leta voye je sou moun sa yo, paske si yon maladi kò w ap grate w ou pa ka grate, si w grate l tout kò w ap pran, mwen kwè fè minis sante piblik la pran gwo dispozisyon pou li ka rive sou moun sa yo, pou li ka ba moun sa yo bon swen ka yo nesisite. E sou afè sante ankò, minis sante piblik la sòti yon nòt kote li di gen 174 moun ki kontamine lan kowonaviris la lan 24 è, ki bay yon total de 11 460 moun ki anrejistre. Gen 245 moun ki mouri. E 9 061 moun ki geri. Sa vle di Ayiti ap goumen byen fò la, gen lè y ap pote laviktwa sou kowona. Paske si genyen 11 460 moun ki anrejistre, gen 245 moun ki mouri, epi gen 9 061 moun ki geri, sa vle di n ap goumen avèk kowona kanmenm. E m kwè Bondye sou Ayiti. Je Bondye sou Ayiti, m kwè l ap pwoteje Ayiti paske nou pa gen anyen, nou pa gen bon lopital pou ki ta pran swen nou vre si maladi sa ta antre sou nou, jan l ap antre lan lòt peyi yo. Sa vle di se yon gras Bondye fè pou nou. E nou pral antre lan lòt enfòmasyon yo. Kote nou konnen Jovenel li menm, prezidan Jovenel, li pa janm swete yon jou, depi l ap pale li pa janm swete yon jou pou li pa mete l an bòl opozisyon yo. Kote li toujou kwè nan dyalòg li menm, li toujou pale de opozisyon ki bezwen tranzisyon, vle pa vle se lan eleksyon. Kote li t ap pale lan senkyèm lekonomi nan Petyonvil, m kwè li kase met nan bòl nèg yo, li di nèg yo pou yo achte bon nèf, pou nèg yo achte bòt nèf, pou e pa tout bòt, bòt orijinal, pou yo moute lan mòn, pou y al fè kanpay. Si se pa sa, y ap fè 0 pousan nan eleksyon. Sa vle di, sa l ye a, si Jovenel li menm li te mete bòt, e li t al lan tout rak pou l t al fè kanpay, nèg yo menm degaje yo pou y al fè kanpay tou. Si se pa sa, y ap e wè y ap wè moun genyen nan eleksyon. M p ap rete twòp, m ap ban nou tande Prezidan Jovenel ki t ap pale konsa. Global, la planification et le pilotage des politiques économiques, la multiplication des risques de conflit entre l'exécutif et le pouvoir législatif résultant d'un déséquilibre dans la répartition des pouvoirs de l'État, la faiblesse des dispositifs d'harmonisation entre l'État et les collectivités territoriales, la situation de conflit permanent entre le président de la République et le Premier ministre, le vide institutionnel récurrent causé par la tenue irrégulière des élections. Nous sommes aujourd'hui à un tournant historique qui nous interpelle à réexaminer profondément le système politique et à faire les choix qui s'imposent pour une meilleure gouvernance, et ceci à tous les niveaux. J'invite les acteurs politiques, les groupes organisés de la société civile et chaque citoyen à s'engager dans le respect du jeu démocratique qui mettra le pays sur la voie de la transformation et du changement réel. C'est la responsabilité de chaque citoyenne, de chaque citoyen de faire preuve de dépassement pour prioriser l'attachement à la sauvegarde de la nation, à la sauvegarde de la souveraineté nationale. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, Ayisyen k ap viv nan kat kwen peyi a, moun k ap viv nan Bèdeyèn, nan Tibiwon, nan Lèzibwa, moun k ap viv nan Gran Gozye, nan Ansapit, moun k ap viv nan Kòniyon Granbwa, moun k ap viv nan Bwadlorens, Silvès, Montòganize, moun k ap viv nan dyaspora, sa k ap viv an Frans, Ozetazini, o Kanada, moun ayisyen k ap viv nan Giyàn yo, nan Repiblik Dominikèn, nan Chili. Mennen peyi a sou chimen devlopman, se yon volonte mwen pa janm sispann manifeste nan sousi pou rive transfòme lavi chak Ayisyen e chak Ayisyèn. Volonte pa m, dayè se li ki fè ke gen anpil tibilans, anpil pwoblèm e anpil bagay pafwa ke m peye. Se desizyon ke m pran pou mwen mete Leta nan sèvis pèp la. Volonte pa m se konbat fòs fè nwa ki vle kenbe Leta an otaj. Volonte pa m se retire grif moun ki konprann ke Leta se yo, ke Leta se pou yo, sou Leta. Tout sa se yon fason pou m di nou pa ka genyen bòn gouvènans ekonomik san nou pa makònen l ak yon bòn gouvènans politik. Nan sans sa a, referandòm sou konstitisyon ak eleksyon se de pi gwo zouti pèp la genyen nan men l pou l deside ki jan l vle pou peyi l òganize, ki mòd Leta li vle e ki benefis li dwe jwenn pou tèt pa l, pou pitit li ak pitit pitit li. Kòman pou konprann pou pèp li pa gen dwa pou l di kòman l vle pou li dirije konstitisyon yo met pèp la deyò ladan l. Kòman pou konprann anndan yon konstitisyon gen yon gwoup moun ki rele dyaspora ke yo mete deyò ladan l? Se pèp la ki dwe deside pou di men kiyès li vle pou vin dirije l. Pouvwa pa pran nan ti pas kout. Pouvwa pa pran nan zanmitay. Nou menm nou pa nan ti pas kout. Nou pa nan zanmitay ak pouvwa pèp la. Pouvwa pran nan eleksyon. Se pèp la ki pou bay pouvwa e se li ki pou chwazi moun ke li fè konfyans. Se pèp la ki dwe mèt desten li. Se li ki dwe mèt desten li nan chwa l ap fè. Se pa pèsonn. Ekilib nan mitan pouvwa kwè nan fè demokrasi triyonfe. Pouvwa piblik yo pa janm ka rive chita tout bon vre. Nou pito rete pou n ap kole moso bon jwèt koken pou n kreye, sa vle di enstabilite a. Lè w tande nèg la di w se politik m ap fè. Men politik w ap fè, politik fèt pou kisa? Se pou le bien-être collectif ke politik fèt. Se pou moun vin viv pi byen. Moun pa kab fè politik pou ou kapab chèche jan pou mete po fig anba pye prezidan pou l tonbe, ou menm pou vin fè yon ti kou. Pou mete po fig anba pye premye minis pou l tonbe, pou fè yon ti kou. Politik dwe fèt pou sèvi moun. Depi 34 lane, se sèlman 3 prezidan ki rive fini manda yo. E pa bliye m toujou di l, m te sipoze setyèm prezidan. Apre 34 an, m kwè lè w pran tout, tout prezidan yo nèt, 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 nèt. Paske pa bliye, gon seri de prezidan mwen nou toujou vle bliye yo. Nou bliye si jeneral Abraham te fè 48 è prezidan. Nou bliye sa. Nou bliye sa. Se pou nou mete tout prezidan yo, sa vle di m se diznevyèm prezidan m ye. E m te sipoze setyèm. Sa vle di gen 12 prezidan k pase ki pa t sipoze prezidan pandan 34 an. Se pou montre gon pwoblèm. Nou pase 33 premye minis. Sa vle di, premye minis yo pase an mwayèn sèlman yon lane nan tèt gouvènman. Kouman pou w di m pou w kapab mennen yon politik devlopman nan yon peyi? Ke menm konstitisyon sa a di le président est un mineur. Sa vle di prezidan fin fè eleksyon, se yon premye minis ki la pou enplemante tout aksyon, tout pwomès prezidan an. Premye minis lan pa ka fè, men nou, se pa mwen k ap di l, se reyalite. Li pa ka fè plis ke 1 an nan tèt gouvènman. Mwen menm, m se yon egzanp. Pou mwen mete Leta nan sèvis pèp la. Volonte pa m se konbat fòs fè nwa ki vle kenbe Leta an otaj. Volonte pa m se retire grif moun ki konprann ke Leta se yo, ke Leta se pou yo, sou Leta. Tout sa se yon fason pou m di nou, pa ka genyen bòn gouvènans ekonomik san nou pa makònen l ak yon bòn gouvènans politik. Nan sans sa a, referandòm sou konstitisyon ak eleksyon se de pi gwo zouti pèp la genyen nan men l. Se la a, yon nèg ki vle dirije peyi a, si w t ap fè yon rèv, reveye w. Tranzisyon fini, pa gen bagay konsa ankò. Sa fini nèt. Nèt. Pa gen sa ankò paske farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen presyon, pa vin pale ti koze ak prezidan nan zòrèy pou.